Yo vin ansanm avèk yon seri de gwo galil. Yo, nòmalman, lapolis la gen 2 zam li bay pou yon moun, pou polisye yo ta genyen, genyen ki gen jiska 3 sou yo. Ou konprann? Se zam nou pa konn wè ki konn nan men polisye. E yon seri de moun tou ki kagoule, nou pa konn abitye wè fòm moun sa yo. Alò, sa k vin rete, vin rantre an liy de kont, men nou toujou wè gen BI ki vini avèk gwo zam nan men. Zam nèf nan men. Men dènyèman la, ka vin anpire. E mesye yo vini ansanm avèk chajè ki TP, paske nòmalman si tout fwa w ap vini nan fè yon entèvansyon anndan yon sistèm karseral, kote ki gen prizonye ki pa gen anyen nan men yo, m panse sa ki ta sipoze nan men w, se ta zam ki gen bal kawotchou epi gaz lakrimojèn, nèg yo vini ansanm avèk yon seri de gwo galil. Yo, nòmalman lapolis la gen 2 zam li bay pou yon moun, pou polisye yo ta genyen, genyen ki gen jiska 3 sou yo. Ou konprann? Se zam nou pa konn wè ki konn nan men polisye. E yon seri de moun tou ki kagoule, nou pa konn abitye wè fòm moun sa yo. Bon, brèf. E, men nou vin aprann ke se nan lojik pou elimine Dimitri Herard, men pa menm okazyon an, y ap pwofite fè yon masak pou yo ka jistifye lakoz. Gen yon eleman ki, alò, ki sou radyo ki fè mesaj la pase pou nou. Gen yon seri de mèsenè, m te ka di sa konsa, oubyen yon seri de gang Ozetazini, ki soti presizeman nan eta Florid, bon, presizeman nan Miami, yo rele Zopam ki vini. Yo desann nan otèl Le Moncel, yo desann nan otèl Le Plaza, sou Channmas la. E gen tou, moun ki te, machin, alò, machin ki t al dèyè yo nan èpòt lan, se te yon machin ofisyèl. Machin OF 40, 4 konsa, konbyen konsa. Pa fin raple m. E yo mete, yo gen 1 milyon dola nan men yo pou yo antre, pou yo vin tiye Dimitri Herard yon fason pou ka fè kouvèti pou kèk dosye. Men nan okazyon sa yo fè yon jan, yo pa janm ba nou manje. Yo pa janm ba nou manje alè, yo ba nou manje chak 24 èdtan. Alò chak 5 è nan aprè midi, yon sèl repa pa jou. Epi yon ti tak dlo, yon fason pou nou ka revòlte, lè nou revòlte, pou yo ka di nou t al fè tantativ pou nou kraze prizon, epi apre sa pou yo ka ouvè bal sou nou e pa menm okazyon pou ka fizye Dimitri Herard. Alò, doktè, n ap mande w pou fè mesaj la pase pou nou. E ke Bondye beni w, e priye pou nou, moun ki ka fè entèvansyon o nivo anbasad yo, nan dwa de lòm entènasyonal. Gade pou nou wè kòman n ka fè pou nou, priye pou nou tou, paske nòmalman Bondye odesi de tou. Se pa san rezon ki fè w wè nèg yo mete yon epe Damoklès sou tèt Martine, wè chak fwa yo chèche yon bagay pou yo, paske lè w soti 1, mari w asasinen devan w. 2, ou sibi tantativ dasasina. Ou gen bagay pou di. 3, ou konnen kiyès ki vin asasinen w. Ou konn pwisans yo. Ou konn ki pwisans li ye. Jovenel Moïse mouri pandan Lèzetazini an mezi pou l epanye Zelensky de 10 tantativ dasasina an Ewòp. Epi Lèzetazini pa epanye Jovenel nan menm youn nan tantativ dasasina. Non, la, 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 kòrèk, kòrèk. Se pa yon mens afè k ap jwe la. Mwen vle ke moun konnen, gon jan mesye Ariel rive o pouvwa, li pa rive de fason inosan. Gen yon anpliyasyon ki nan men l, e anpliyasyon sa a se yon asasen ki ba li l. E fò m klè nan sa. Reprann sa w di a. Gon anpliyasyon ki nan men Ariel Henry, se yon anpliyasyon ansasen al pran lakay Jovenel ba li, e se avèk anpliyasyon sa a, l al moutre Core Group li nan biwo, nan lokal OEA. Li fè rankont lan nan lokal OEA pou l moutre reprezantan sekretè OEA a ke se li ki gen anpliyasyon an nan men l. Sa w di m la, Rosemond Jean? Alòske anpliyasyon an te kay Jovenel. Se gwo dega w fè la wi. A wi. Ann fè yon ti kanpe sou kesyon anpliyasyon. Ban m fini sa pou m pa pèdi fil ide a. Alezi, alezi. Ok? Mentnan, pwoblèm n ap fè fas, nan tout lòt peyi, se elit ki fè mouvman. Diferans pa nou, lakay nou, nan tout malpwòpwete, tout krim, tout koripsyon, tout gen, se elit nou yo k ap fè l. E se sa k fè nou pa gen dè entèlokitè ki vin la, ki pozisyone l, e pran desizyon, epi ki di pèp la an avan. Mwen menm, mwen kwè Louko. Nou nan yon sitiyasyon, se vre, moman an difisil pou gon mouvman ame k fèt anndan an Ayiti. Men nan sa nou ye la, sèl yon mouvman ame k pou retire nou ladan l. Yon mouvman ame òganize, planifye. Donk yon revolisyon pou. Òganize, planifye. Òganize, planifye, oryante. Se yon gwo deklarasyon w fè la, wi, konsa. Konprann byen sa m di a. Mwen di w, 2004 echwe. Si 2004 pa t echwe, nou pa t ap gen diskou sa a jodi a. Paske nèg yo fè l menm. pou yo ba nou yon diskou, pou yo ba nou enkyetid pa rapò avèk aksyon n ap poze. Pandan yo menm, yo kreye kondisyon pou nou ajenou. Ou wè n ap rele pou sa k sot fèt nan lari a la, ki moun ki benefisye l ankò? Se siwo libanè. Siwo libanè annik ouvri makèt yo, pim! W ap gade tout kòb ki te konsantre yo, tout al vide da yo. Sa vle di, nou menm anba, nou kontinye ap kraze. Mentnan, se yon mete ansanm ki dwe genyen pou nou evalye kote nou te ye, pou nou wè kote nou ye jodi a, epi pou nou ka konstwi kote nou prale demen. Pa gen bagay ki fè m mal lè m tande tout moun chita André Michel, André Michel, André Michel. André Michel se yon tiyo yon dlo pase ladan l. Jodi a, nou, si n ap mennen yon batay, nou fèt pou n al gade vàn nan. Ki vàn ki k ap ba nou ensekirite sa a? Ki vàn k ap ba nou enstabilite sa a? E kiyès k ap benefisye de sa? Ki wòl entènasyonal nan sa? Ki wòl, paske m ap gade jodi a, se sèl ann Ayiti ou gon yon òganizasyon malfektè oubyen yon sendika malfektè yo rele Core Group. Èske konvansyon Jenèv, èske konvansyon ki pale de kesyon rekonèt ke nan peyi ke lansanm diplomat ka fè sendika o detriman enterè yon peyi? Sa nèg yo fè a son klèb. Son klèb. Ok, men yo menm yo konn son klèb. Sendika son bagay ki gon revandikasyon l ap pote. Bon, konprann. Non, yo menm yo gon. Non, men yo menm, yo menm kanmenm, kanmenm, kanmenm. Yo fè klèb la, yo fè l tou avèk yon objektif. Klè. Apa yo planifye asasine yon prezidan yo fè l? Yo fè l? Kòman yon prezidan t ap mouri la a pandan li an difikilte pou l pa ta rele madanm Lalime? Kòman pou l pa ta rele anbasad amerikèn? E l rele tout moun. Ak 3 minit komisarya Petyonvil, lè yo te wè nèg ki te sa, Paul Ménard, se sa ki te nan komisarya Petyonvil. Yo rann kont misye jwe yon wòl, kapab jwe yon wòl enmèdan, yo fè transfere l. Jeremi. Jeremi pou kite komisarya a vid. Ok? Men, 1 an pita, gade sa nou gen kòm diskou. Gade sa nou gen kòm deba. Paske pa t gon repons. Ok? Nou pa t òganize pou te gon repons.